Depi w di m yon mak telefòn ki kòmanse pa A, dale pa ya, 500 goud pou ou. Pa reponn non nèg yo. A ou la lontan, se gen, Pa A? Wi. Alcatel. Bonswa tout fanatik, kòman nou ye jodi a 24 desanm, Jibren Production, Haiti Unrated, n ap bay kado etrèn. An reyalite, nou gon blòdè ansanm avè nou la, m pap ba nou manti, misye rèd. Ou konnen men. Wè, misye rèd la. Yo, e pa ti bleng bleng non. Yeah, ou konnen. Ann fon ti pale la menn. Ou gon zo jòn dan nan pye w la, Yeah, yeah. tout di nou konbyen sa sòti, konbyen sa koute w? Monchè, sa koute m, men, li koute m kòm on 10 000 peso. 10 000 peso? Yeah, yeah. Mwen, Jordan ki sa, ke se joke, mwen m pa mete yo, m pa konn non yo. Yeah, yeah. Se gon pantalon k ap mennen la sou li. Yeah, yeah. Ou konprann? E pantalon sa konbyen l koute w? 9 000 peso, men. 9 000? Yeah, yeah. Li pa bay manti, nou pa fè koken, non. Ok, monchè, men, nou konnen, men, pa bay manti. 9 000 peso. Yeah, yeah. Se gon zo sentiwon la ankò, bagay nòmal. Konbyen sa koute w? Bon, 3500 peso. 3500. E djakèt la? Ah, rèd, rèd nèt ale, 7000 peso. 7000 peso. Yeah, yeah. Bon, sa li, monchè, si m al mande w pri sa, si w bay pri sa, y ap fè yo kidnape w. Ah, an reyalite, mezanmi, m pa konn si se bon lò a, non. Men, bon, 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 gen dyaman ladan l, bon. Yeah, yeah. Sa li, m p ap mande w pri, paske m konnen bay konbyen mil dola la ki la, ou konn non? So, ok, nou pati. Lajan pa konn twòp. M konnen w gen kòb, men lajan pa konn twòp. Ou konnen. M gon kesyon pou ou la, depi w reponn li, ou fè 500 pèso. Ok, m ap koute w. Ou dakò, wi? Yeah, yeah. Ok. Si toutfwa, ou prè la, wi? Yeah. Nou lage. Si toutfwa, m di w, m ap fè w kado 1000 pèso. Men ou gon frè w ansanm avè w la la. Ok? M ap fè w kado 1000 pèso, men fòk ou menm kòm ou pi gran ke frè w la, fòk ou jwenn 100 pèso anplis frè w la. Yeah. Konbyen kòb w ap pran, konbyen kòb w ap bay frè w la? Tande byen. M ap ba frè m nan. Tande byen, pran san w. Ou konn konte? Yeah. Ok. Si toutfwa m ap fè w kado 1000 pèso, m ap fè nou kado 1000 pèso, Yeah. ou menm avèk frè w la. Ok? Men, fòk ou menm, fòk ou menm ou jwenn 100 pèso anplis frè w la. Konbyen kòb w ap pran e konbyen kòb w ap bay frè w la? M ap bay frè m nan 400 peso, m ap pran 600 peso. Ah, m di w pran son, ou pa pran son. Ou m di w pran son, w ap gen yon lòt opòtinite ankò. Yeah, yeah. Pran son pou reponn, fè adisyon an byen, fè reponn nou pran bon sans ou. M ap fè nou kado, nou menm a frè, ti frè w la. M ap fè nou kado 1000 pèso pou nou de. Men m di, monchè, kòm misye pi piti, fò w pran 100 pèso sèlman, anplis ke ti frè w la. Konbyen kòb w ap bay ti frè w la, konbyen kòb ou menm w ap pran? Dale pa yon sèl repons ou gen, depi ou pèdi, ou pèdi nèt. Kòb pa fèt fasil. Ayiti a nou rete. Etrèn n ap bay. M ap, menm lan, m ap pran 600 peso. 600? Yeah. W ap bay frè w la? 400 peso. Li pa bon. Si gon lòt nèg ki vle reponn, ba yon lòt chans ankò. Si gon lòt nèg ki vle reponn, vin kanpe la a. Depi li reponn, li fè 500 peso. Ou pa ladann, bebe. Li di li pa ladann. Wi, wi. Ok. Misye se frè w. Men, misye pi piti pase w byen ke nenpòt. Men m di m ap fè nou de a kado 1000 pèso. Men, fòk ou menm, ou jwenn 100 pèso plis ke misye. Konbyen kòb w ap bay misye, konbyen kòb w ap pran nan 1000 pèso a? Pou n ka separe, pou n pa fè kokenn, pou n pa goumen. 1000 pèso antre nou de a ye. Wi, men fò w jwenn, fò w jwenn, fò m jwenn plis. Fò w jwenn 100 pèso plis ke misye. Ann ale, kòman w ap bay misye, kòman w ap pran? Pran san w, pou n pa goumen. Ok. Ale, ou bay, ou ban m 1000 pèso pou mwen avè misye nou de. Jodi a 24 li ye, frè, bèl 500 goud la. Ok. Mwen ak misye nou de. Kounye a, m ap pran 100 pèso plis ke misye. Wi, fòk misye, wi, fòk jwenn 100 pèso plis ke misye. Konbyen kòb w ap bay misye, konbyen kòb ou menm w ap pran? Pou separe, pou nou pa goumen. Ok, pou m ka rape plis ke misye. Enben, ok. M ba misye. M ap pran, m ap bay misye 100 pèso, m ap pran 900. Li pèdi. De tout fason, mezanmi, bon, misye pa reponn, si gon moun ki konnen, lage l nan kòmantè a la, ba li fè 500 pèso. Non, non. Lage. Dede ap pale, koupe. Mal pale la, nèg. E ale, te pran mikwo a. Non, non, se sa, wi, nèg. Misye di konsa, ah, tout, misye di sa plizyè fwa la. Ah, non, li pa fè 500 goud la. Ok? Misye tèlman renmen lajan, m konnen l gen kòb. Nèg sa pa konn pa gen kòb. Sa se klè. La, li wè m mete w alèz. Si toutfwa m fouye pòch ou la, afè koken non. Depi m fouye pòch ou la, ah, kounye a m konnen gen gon patnè ki te mande w 500 goud, kounye a w pa gen. Kounye a w ap dakò m fouye pòch ou. Depi m fouye pòch ou, m pa gen 5, ou pa, ou wè, m pa di plis. Depi m pa gen 500 goud. Bon, wè, l te mèt tiye 100 goud, m pa di w, bon, si wè si l 100 goud. Non, 500 goud. Depi m pa jwenn 500 goud la, si w gen plis, ou pèdi. Si m gen plis? Wi. Ey, depi w pa gen 500 goud, ou gen pi piti ke 500 goud ou gen, m ba w 500 goud. Rèd. Depi w gen plis, mwen k ap pran l. Wi ou non? Non. M pa di w. E sa e gran nèg yo ye. M konnen w gen kòb mwen. Èske m te fouye m pa t fouye w? Hein? Non. A wè bagay la. Hein? Oh, misye, mwen 7 mèt ankò vini. Oh, wi, sa li cool. Men sa, nèg sa pa ka pa gen kòb menm. Ann ale, depi w pa gen 500 goud sou ou la. Depi w gen pi piti ke 500 goud, pa manyen pòch ou, pa fè koken. Wi. Depi w pa gen 500 goud nan pòch ou la, rèd, m ba w 500 goud. E si w gen plis ke 500 goud, m ap pran 500 goud. Pa fè koken. Bagay la danjere. Ou pa dakò? M pa dakò. Ayisyen konn pa gen kòb. Ayisyen pa gen kòb. Vin ba l, vin ba l, vin ba l, ou menm tou. Nèg ki gen rad sou yo. Hein? Defwa fò w bay kòb. Hein? 100 goud. On kesyon m ap poze. Gade pay a, oh, kòb pa janm twòp. Ou m ap bay li, wi. Hein? Ou m ap poze. W ap poze m kesyon. Si m reponn, w ap ban m 100 goud. Wi. Oh, anben, kit m pa pèdi anyen non. Alèz. W ap ban m yon fraz. W ap site l byen klè. E pa fraz gòch e dwat non. W ap site yon fraz ki gen 14 P. 14 pye? 14 P. Sa di fraz byen pwòp. E pa bagay kwochi. A, e pou l fè sans. Wi, fè l fè sans. W ap ban m yon fraz ki gen 14 P. Men m ka melanje, m ka melanje, m ka mete lòt bagay ladan l oubyen. Tou dwat konsa w ap di yon fraz klè. Sa di, lè w konte P, w ap twouve pou w ka twouve 14 P ladan. Wi, m konprann, pero kesyon m poze w la, èske m ka di papa m gen patat, tankou èske m ka di gen nan mitan oubyen fòk m di papa m patat? Ou mèt di, depi ou mèt di, depi ou touve 14 P. Lè l vini l ap pral. M ta ba w pou 19 P, m ba w pou 14 P. 14, an nou konte. M gentan konnen 14 P, m gentan konnen papa m gentan gen 2 P. Dakò. Papa m pa t ap, sa fè 4. Patat non. Pa t ap, pa t ap. Papa m pa t ap. Ebyen, ou pran 4. 4. Reste 10. Pa, ok, m ap reprann li ankò, sa fè 5. Papa m pa t ap janm pa. Pa la. Papa m pa t ap janm pa. Pa e mwen, m sipoze kesyon. Sa fè 5. W ap tranble la. Non, m pa tranble. Rete kèk kay 100 goud la pèdi. Mwen, lè m ap bay ba w fraz, m ap bay site yon fraz ba w ki klè. W ap wè si fraz la w la, fraz ki gen bon sans, ak si pa bon sans. Wi, men fè sans tou. Non, men mwen m ap bay fraz ki an bon sans. Epi l ap wè si gen ak si pa gen, l ap konprann. Non, non, depi. Epi lè sa tou l ap bon pou ou tou. W ap kenbe l, ou kounye a lè w rive yon kote w ap trouve. Ok, dakò, mwen dakò. Pero ban m eseye. Pa janm bay vèb konsa. Papa m pa t ap janm pa pile. Depi la ou mèt di ou pèdi, mwen m ap ba w fraz. M ap site li ba w, kounye a w a kenbe pou lè w rive. Pile, m gentan 6. Paske mwen pa ba w fraz Pye, pye, m gentan 7. Atansyon. M manke 7, m manke 7 pye, wi. Oh, atis la, pran isi. Papa m pa t ap janm pa pile pye. Vakabon. Pitit, pitit. Atansyon! Ok. Non, non. Fraz yo pa sot an sans. Yo pa bon, mesye, nou, si m pa bon, m bay vòlè, m ap bay vag. Papa m pa t ap janm pa pile pye pitit, pitit. M pa bon. Fraz yo pa akòde, yo pa akòde byen. Yo akòde. Men li pa bèl, li pa soti bèl, li pa akòde. Li pa bèl? Papa. Li pa akòde. Non, mwen se yon fraz m ap ba w vap konsa. San m pa pase chemen kwochi. An m ap ba w fraz, w ap touye 14. Ou deja pèdi. Bon, ban m ba w li. Ok, reponn. Peti pyè, ou ap konte. M ap konte pou tande. Pou wè si ou pa pèdi. Peti pyè. Peti pyè, peti pyè, de P wi. Pran pasyans. Men nou pa ka pale kreyòl epi w ap di peti. Kon, si te m ap di te ba w pou konte pou tande si se yon fraz kwochi m ap ba w. Peti pyè, pran. Peti pyè, pran pasyans. Pran pasyans, sa fè 4. Pou peche peti pwason. Pou pe. Ou wè se kwochi m ap ba w. Che. Peti pwason. 8. Pou pase pa pon pa wa. Pou wè si mwen pa bon fraz m ap ba w. Pou pase. Pa pon pa wa. Pa pon pa wa. Pou pote bay. Pou pote bay. Prezidan. Prezidan. Petyonvil. Petyonvil. Pyè Pyè. Pyè Pyè. Chal. Chal. Ou pèdi paske ou di plis ke, ou di plis ke 14 la, wi. Ou kounye a w ap konte pi. Mwen konte m fin konte pi, ou fè m ba w. Peti Pyè. Konte m fin konte tanpri. Bon, repete, Petit Pierre. Si ou pa vle pran, ou konnen, mwen se pa li te bezwen ba w. Se sa k fè m vin. Ah, men mwen, m ap ba w kesyon tou, ou pa ka di non. M ap ba w kesyon tou. Ou dakò? M ap ba w kesyon. Wè, ou pa t vle ban m, ban m 100 goud, wè, m ap ba w 500 goud. E 500 goud m bay. Depi w di m mak telefòn ki kòmanse pa A. Dale pa ya, 500 goud pou ou. Pa reponn non nèg yo. A ou la lontan, se gen, gen. Pa A? Wi. Alcatel. Rèd. Ay, mwen bay ya, ya, ya. Kounye a, m ap pral ba w yon lòt ankò. Ah, mèt kenbe 500 goud la. Ban mwen. Non, ban mwen toujou. Ou gen monnen, ou gen monnen. E 2000 li ye, wi, chak monnen. Mwen ki gen monnen isi. Ah, men ok, ah, ok. Bon, mwen blan m ye. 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 Mwen blan m ye. Mwen se blan m ye. Si w vle m ap pale avè w, pa gen plis kòb pase m tou. Non, m pa ka gen pase. Hein? Nan bous, wi. Nan bous, wi. Non, m pa ka gen pase. Ah, monchè, ou lach. M pa ka. Ou fè lach? Ok, dale, pa dale, dale, dale. Ankò. Ann ale. Ann ale. Poze m ti kesyon. Kesyon m ale m bay. 500 goud. Ou pa bezwen ban m gwo 500 goud. E ti kòb ou bay, w ap ban m 100 goud la, ou rete m. E, m ap ba w yonn ankò, 100 goud. Si ale petèt si a ou ka jwenn li. E m achte 100 goud la pou si ale ou ka jwenn li petèt. Hein? Si ale ou ka jwenn. Lòt la, paske ou pa di an bon sans. M ba w, mwen m ba w fraz klè si ou ka kenbe, ou kote wa bay li. Sa vle di petèt li ka jwenn petèt sila. Petèt si a li ka jwenn li. Kòman w fè di m p ap trape l la? Non, petèt si a li ka jwenn li. Hein? Ou konn kesyon l ap poze m nan epi? Petèt sa ou ka jwenn li. Dans l'alphabet français, il y a 26 lettres. Jean invite-t-on dans une réunion. Jean invite? T-on dans une réunion. Jean invite dans une réunion. Dans une réunion. Mais il y a Mais il y a. Il y a trois lettres qu'il n'y a pas. Citez-les. An fransè, wi. Ah, c'est toi, hein, Jean. Invite-t-on dans une réunion. Il y a trois lettres qu'il n'y a pas. Ah, ok. Dans une réunion. Il y a trois lettres de l'alphabet qui n'est pas. Qui n'est pas dans la réunion, ouais. C'est ça? Abs. Tout mèt fè silans. Di ke sa mache. Wi, sa pa ta mache. Pase akote, pase akote. M pase twòp tan oubyen m mèt bay vag? M pa renmen bay vag, non. Pa m konnen jan ou te ka twouve, men ya. Ou bay. Ou bay. Jean invite dans une réunion, mais il y a trois lettres qui n'est pas venu dans la réunion. Ah, kesyon an rèd, wi. Si yon moun ka reponn, li mèt reponn nan kòmantè a, wi. Mezanmi. Se avè w m ap pale. Non, e mwen di moun yo pou yo reponn. Non, sa Si gen twa lèt ki pa. Se bon ou p ap ka bon. Twa lèt. Menm si ou pa bon la, ou viktim. Li viktim. Bon, si, ban m ba w li kounye a. Kounye a, ou a kenbe li de tèt, lè ou rive yon kote w ap bay li. Dakò, m pèdi. Okipe. Je suis, moi, je suis Ou fini, ou fini. Mwen, m okipe, m pa ka ale. Non, mwen m pati nan prezan, absan, m pa ka jwenn li. Wi, mwen m okipe, m pa ka ale. Rèd. M ba w twa lèt. Rèd. Respè. Mezanmi, m ap koupe l la. M ta ba w youn ankò. Pa men lage sou mwen, monchè. Lage sou mwen. Oubyen kite l la, yon lòt jou w a ban mwen. Ban m al kalkile si m twouve l, m a vin ba w ankò. Se yon reyèl plezi. Nou wè la, m byen pase, m lè fin fè nwa. De tout fason, m renmen sa a wi. Okipe. E m panse se yon bagay konsa, mo a pa t ka vin jwenn mwen, m pèdi, ou konprann? Okipe l ye, respè. De tout fason, nou lage. Haiti 2, si nou poko abòne, abòne, sa nou konnen. Pwojè a se ke pou nou konekte ak tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, nou pa gen pou nou wè. Kote w ye a, n ap jwenn ou. Pow!